Men se petèt enterè, jan m di w lan, se enterè moun yo genyen pa rapò a sa, epi pou w vin nan imou, pou w vin nan spektak, nan teyat, fò w abitye. Wè se yon, fòk pa ou fèt nan sa, men se yon kilti, fòk ou leve ladan l, fòk yo aprann ou l. Wè sa m di w lan, se yon aprantisaj ke li ye. Moun yo toujou pi fasil al nan bal qu'autre chose, men mwen je pense que au fur et à mesure, petit à petit, gen moun k ap vini epi k ap kòmanse aprann sa. Oditè, oditris Radio Télévision Sacrifice, telespektatè, bonsoir, bonjour. Sa depan a kèl è ou pral gade videyo sa, petèt demen maten, petèt ce soir. Donk, nou pa konn kilè w ap tonbe sou videyo sa. Menm jan nou t ap pibliye sou paj Facebook nou pandan dè mwa, pandan dè semèn, donk flyers kote yo te anonse yon atis ki ta pral pèfòme. Nou konnen evenman sa yo pa fèt souvan Montréal sitou. Donk, nou pwofite okazyon sa a pandan yon ti break pou nou kapab fè yon entèvyou avèk atis la. Donk, poukisa yon eksklizivite? Ok, donk eksklizivite an, se paske mwen pa t vle ke nimewo sa a tonbe sou rezo sosyo kote ke li pral siritilize e kòm mwen sipoze jwe pwochènman, donk vwala, e nimewo sa a se yon nimewo ke m pral jwe pwochènman, mwen pa t vle ke moun yo te gentan wè l e abitye avèk nimewo an. Donk depi l tonbe rezo sosyo, Enben wi, li hit. Wi, m pa, non, se pa ke li hit, men m pa gen kontwòl li ankò. Donk li ka ale, pase, epi bon. Moun nan otomatikman ke li wè l, li vin yon bouyon rechofe, otomatikman ke li peye pou l vin gade l. Donk, avan nou kontinye entèvyou sa, donk, menm jan mwen sot di w la, gen yon pakèt moun ki kòm abòne etranje ki sou platfòm nan. Men, pou kominote ayisyen an, m panse yo konn vizaj la, yo abitye a vizaj la. Men, pou lòt nasyon k ap gade nou, si w ap fè yon kout prezantasyon, kiyès ou ye? Ok, pour les autres nations, kout prezantasyon, Cynthia Jean-Louis, humoriste depuis 2013, comédienne et actrice depuis l'âge de 14 ans de manière professionnelle. Mwen se yon medsen de pwofesyon, men m pa pwofese isi. M vin Kanada an 2017. Sè m nan avè m nou fè yon antrepriz ki rele Les Sœurs Jean-Louis Inc, ki se Gariana Jean-Louis. E la, resaman, depi septanm, avèk konpanyon m, partenaire de vie m, nou gen yon emisyon nan radyo Centre-Ville ki rele La Matinale de Montréal avèk yon staff chroniqueur. Donk, an gwo, se ma présentation de moi. Donk, an gwo, jodi a, ou vini nan menm jan yo te anonse 14 fevriye, komedyen womantik. Jodi a, kòman ou santi w malgre tout fredi sa, moun yo la, e donk pa gen anile, gen anpil pwogram ki anile akoz de fredi a, lekòl fèmen, donk w ap viv isi lontan, ou abitye kòman ba yo ye, depi fredi, tanpèt, ba yo anile, men moun yo la, kòman ou santi w aswè a? Men se, ben, m santi m byen, ben, déjà les gens ont fait le déplacement, donc c'est pas peu de choses. Et puis, on est en famille aussi, c'est toujours intéressant et agréable de revoir les gens, des figures qu'on connaît aussi, qui sont là. Et puis bon, mwen menm, fredi pa fredi, donk, bon, moun k ap sikre kè m, donk m kòrèk mwen menm, chalè tout tan. Sa vle di, men menm moun yo fredi yo, yo pa fè yo pè pou yo vin enjoy oubyen pase moman Sen Valanten sa avè w, si w t ap gen yon mesaj pou moun sa yo epi pou moun ki nan manm òganizasyon pwodiksyon an, kisa li t ap ye? Men, KDJ Production, dabò, konpliman pou evenman sa ki fèt. Donk, se pa leur première fois. M espere ke y ap kontinye ankò nan menm linye sa. Epi se trè bo, se trè klas, se trè enteresan osi. Donk la, malerezman, m pa gentan gade lòt bagay yo paske m avè w la kounye a. Men pour le public qui a fait le déplacement aussi, merci d'être venu. Epi se toujou enpòtan paske lè w gon piblik, se pou yo ou fè espektak yo. Donk, kòm yo patisipe, donk m kontan epi m di yo pa lage, KDJ Production. Donk, m ka di, souvan se bal ki toujou fèt nan kominote a. Donk, pa gen jan de evenman sa yo vre, men apa m ka di Festival du Rire ki fèt pa Adriane. Ok. Wi, se Adriane ki fè Festival du Rire. Ok. Donk, apa Festival du Rire ki genyen pou jan d'aktivite sa yo, men jan d'aktivite sa yo se kiltirèl, men pou la premyè fwa mwen ou wè sa ap fèt nan kominote a, kòman ou twouve inisyativ la? Wi, donk ou byen di, pou la premyè fwa ou menm ou wè l ap fèt, men l ap fèt lontan. Se malere efektivman nou menm Ayisyen nou plis fokis tou ba, nou plis, bon se sa ki kilti nou. Nou pa vrèman abitye a teyat, a bagay sa yo, men se des événements qui se font chaque jour, il y en a plein, ou al nan ba, ou al nan, et il y a des amphithéâtres kote ke sa fèt maten, midi, swa. La communauté haïtienne, elle est pas nombreuse ki efektye humour, ki fè spektak, men nou la kanmenm, epi nou patisipe nan plizyè festival, otan a Montréal qu'au Québec, à Sherbrooke, wè, Magog, bagay sa yo. Donk, bon, mwen, se vre sa m di ba l, men dèfwa, m ka di algorit la ban m plis afich ba l oubyen evenman swa Didier. Donk, algorit la pa twò vann kòmsi imoris la. Wi, gen kèk imoris mwen wè, men yo pa si popilè menm jan yo popilarize evenman bal yo. Donk, kisa ou panse ki ka koz ke nou menm, bò kote komedyen an, li pa si popilè? Men se petèt enterè, jan m di w lan, se enterè moun yo genyen pa rapò a sa. Epi pou w vin nan imou, pou w vin nan spektak, nan teyat, fò w abitye. Ou wè, fòk pa ou fèt nan sa, men se yon kilti, fòk ou leve ladan l, fòk yo aprann ou l. Bon, sa m di w lan, se yon aprantisaj ke li ye. Moun yo toujou pi fasil al nan bal qu'autre chose, men mwen, je pense que au fur et à mesure, petit à petit, gen moun k ap vini epi k ap kòmanse aprann sa. Si w t ap gen yon dènye mesaj pou w ta voye pou oditè, oditris k ap swiv ou la, oubyen si w ta gen yon mesaj pou w t ap voye pou fan ou yo ki ka tonbe sou videyo sa, ki mesaj li t ap ye? Enben, ann chanje algoritm nan. Donk, sispann al nan bal. Non, nou mèt al nan bal, se pa vre. Nou mèt al nan bal, men vin nan spektak tou, gen teyat tou, epi se byen enteresan osi. Epi, m ta renmen remèsye w pou inisyativ sa. Donk, plis gen moun tankou w ki vin nan jan devènman sa yo epi ki vilgarize enfòmasyon an, men plis moun ap konnen. M ap di w mèsi. M ap di tout oditè, oditris ki t ap gade entèvyou sa, pa bliye sipòte atis la. Donk, se la culture haïtienne. M ap di nou, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo. N a wè pita ou demen. Mèsi. À la prochaine.